Depèche w, vyen. Sa fò m jere li. Tann bòs la vini la, ti bagay sa m jere l. Byen rapid. Kounye a pa baryè k ap sone la. Clara! Men y ap sone baryè an, ou pa tande? Gade sa pou mwen, silvouplè. Bonswa, kòman w ye? Silvouplè, m ka wè madam Aline? Di l se Liline. Dakò. Madam, gen yon moun k ap mande pou ou deyò a wi. Kiyès sa? Madam Liline. An, fè l antre non. Wi, dakò madam. M pa antre wi madam. Ann ale non bèl. Oh, Liline. Comment vas-tu, ma chérie? Bonswa, bèl madam. Bonsoir, monsieur. Non pa m se Mesye Doudou, mèt dlo. Madame Arline Orgasme. Ça va? Ça va. Pran chèz pou moun yo chita mwen. Kòman w ye menm? M anfòm wi bebe, ou konnen. Hi. Mete chèz la pou mesye an chita non. Oh. Chita non. Mèsi madam. Chita an kote mwen la. Kòman w ye la Lili? Anfòm cheri, nou la. Paske m pa ka la pou m ka byen wè mesye Doudou. Ou mèt ale wi, Clara, mèsi. Wi madam. Bon, mesye, kòm m di w deja, non pa m se Arline. Wi, madam Arline. Se mesye sa m t ap pale w de li. Vrèman? Wi. Bon, madam nan di m konsa, ou te bezwen yon moun pou ajan sekirite, donk m pa konnen. Bon, wi, m bezwen moun vrèman vre wi. Kòm m di w deja, non pa m se Arline Grace, mari m pa la. Byen di w mari m pa isi. Sa vle di mwen k ap viv nan kay la pou kont mwen. M pa pou kont mwen non, m a yon sèvant alò. Men m bezwen yon moun kòmsi lè m ap sòti pou rete devan baryè an, yon ajan sekirite, ou konprann sa m di w la? Ah, ok. Dakò, madam. Bon, e se vre li te vin kote m, li te di m konsa ou bezwen yon ajan sekirite, men mwen menm, mwen se yon militè. Kòm ou konnen yo pa janm rele nou, nou pran fòmasyon yo pa janm rele nou, e m pa ka rete san m p ap fè anyen. Donk, li di m sa, m te chwazi vini. Ok, mesye, mesye Doudou, n'est-ce pas? Wi, mesye Doudou. Kite m di w, pandansetan ou di m ou se yon ansyen militè, pa vre? Wi. Èske lè w kòmanse travay kounye la, yo p ap rele w pou vini kòmsi pou kite pòs lan pou w ale ou menm? Alò, madam, mwen avwe w verite a. Sa vle di, m mèt konte sou ou? Sa vle di, ou kapab konte sou mwen. Paske yo fòme nou, se vre, men yo pa rele nou. Yo pa rele nou vin travay. E èske ou ka fè yon ti pale m de ou? Donk, mwen menm, non pa m se Mesye Doudou, jan m di w la. Mwen se moun Kafou. Epi, m fini etid klasik mwen, epi m te pran fòmasyon militè, epi m gen anpil metye manyèl nan men m. Ok, c'est bien, ou se yon jèn, se nòmal. Malgre pwoblèm te ye, m kontan, m felisite w tou. Mesye Doudou, ou gen timoun? Wi, madam. Ok. M gen yon pitit fi. Lè m te lekòl nan fè dezòd, bon. Konnen depi se jèn, erè ka rive tout sa yo. Men ban m di w, èske li gen ki laj li, li gen timoun? Ane sa li gen 3 zan. Ou marye? Non, m pa marye. W ap viv ak manman l non? Ak manman l? Non, m ap viv pou kont mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, jan m wè la, sanble tout bagay kòrèk. Men, m pa di m wè tout fizik ou nòmal, m konn kesyon yo nòmal. An pasan, Lili, èske m ka fè mesye an konfyans? Ou mèt fè l konfyans. Depi se mwen ki ba w moun, ou mèt fè l konfyans. Dakò, ma chérie. Bon. Si m pa t rekonèt figi m, m pa t ap ba ou l. Bon, m ka di w deja, di w deja, mesye an pa la. Donk, pa gen pwoblèm, w ap vini de 8 è pou 6 è. 8 è di maten pou 6 è de lapremidi. Dakò. M panse se de nuit. Madam. Non, bebe, pa bezwen fè de nuit, non. Donk, tande, madam, eskize wi, silvouplè. Ou gen inifòm pou w ban m travay ou di mwen m kapab vin avèk rad pa m? Non cheri, m pa gen inifòm non. Bon, m gen inifòm vrèman, men kòmsi lè moun ap travay avè m, m pa tèlman egzije l pou mete inifòm. M renmen lè moun nan alèz pou l santi l lakay li. Sa vle di, ou gen dwa mete rad jan w vle, jan w santi w alèz. Oh, dakò. Ok? Mèsi anpil. Men pa bliye tou dèfwa ou gen dwa fè de nwi paske gen de lè sèvant lan, lè jou dimanch sèvant lan pa la. Sa vle di make sure ke lè dimanch w ap ret la ansanm avè m. Ebyen dakò madam. Ebyen ok, bon, m mèt di w byenvni. Ebyen, mèsi bokou madam, paske se pa si fasil travay an Ayiti, kòm ou konnen l deja. Bon, talè wi. M byen pran. M ap rele. Kala! Kala! That's it madam! Oh oh! Men mwen wi madam. Sèvi moun yo pou mwen silvouplè. Oh dezole madam. Donk kòman nou fè m wont? Oh non madam nou pa fè w wont okontrè. Ou mèt ale Clara. Depi jodi a la m konsidere m tankou fanmi avè w men si w wè m pa pran w pa bezwen enkyete w. Ebyen ok pa gen pwoblèm non men Lili m pa konn kòman pou m di mèsi la non. M ap rele mesye an pita pou m pale ansanm avè l pou m di l te Okontrè salye l pou mwen, di l Pa gen pwoblèm se toujou mande pou ou wi. Li pa lwen antre non. Ebyen dakò madam bon kòm ou konnen m gen lòt bagay m pral fè m pral deplase la wi m pa konnen. Ou pral deplase wi Clara. Li di m jou yo deja. Kilè w ap kòmanse gade? Ou mèt kòmanse demen si Dye vle dakò? Ah demen si Dye vle m kapab vini? Ebyen dakò madam demen si Dye vle bonè bonè m sou. Anben ok mèt Dodo. Mèsi anpil madam. Kontan m ap mete nou devan wi. Anben ok dakò. Ou ale wi Lili? Wi. Bon pitit nou gen bagay pou n di pou nou gentan ale. Ah m ap tounen pou ou. Mèsi wi mèt Dodo. Dakò dakò madam. Mèt Doudou, bese tèt ou wi, jan an banm ti pwoblèm lè ou pa tèlman okipe byen bwa mwen non. Ah, ebyen konsa wi madam. Men chan map tann vini pou m chanje wi. E toujou konsa madam. Pa gen pwoblèm non cheri. Bon, madam Aline. Mèsi anpil wi. Mèsi enfiniman. Dakò baby. Mèsi anpil wi Lili. N ap pale tande kòkòt. Clara! Kounye la, fi sa poko kòmanse fè anyen la. Nou gade de pwoblèm mesye. Kounye la chak jou pou m nan pale anpil avèk yon sèl vire tounen yon Clara, yon Clara, yon Clara. M pa konprann menm non. Ou pa wè menm chèz yo poko ranje sou galeri a, gade yon zen. Clara! Gade yon pwoblèm mezanmi. Kote fi sa ye la menm? Sa vle di ou potko leve tou, m potko leve, ou potko leve? Te leve deja wi madam. Manti, blag w ap bay. Epi kòman sa yo ye la? Chèz pa ranje anyen pa fèt. Epi m ta pran chèz wi madam. Silvouplè pran chèz mwen. Wi madam. Oh oh, tout sa se mwen k pou di l tou pa konn depi m leve m jwenn chèz la. Manje poko pare? Kounye a manje poko pare? Apa w pa di m bonjou? M te dòmi dèyè do w? Bonjou madam. Oh oh, bonjou. Gade sa madam la. Chache yon bagay mwen m bwè m pa konnen. Yon bagay m pa konnen. Wi madam. M al rele mesye an la. Oh oh, pandan m pral rele li, li rele m ala nèg renmen non. Baby, m anfòm wi cheri. Wi baby, m wè w pa t rele m nan. An, m konprann cheri w fatige. Wi cheri. M anfòm wi, m manje wi e ou menm? An ok baby. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm non. Kòm m konnen w okipe n ap pale cheri. Ebyen ok pita lè w vini m gon bagay pou m di w dakò baby? Dakò cheri je t'aime aussi. Mwah. Dakò baby. Oh. Kala! Pou dat m mande fi a je kòmsi e rès w ap pot ban mwen? Clara wi! Men mwen madam map vini wi. Oh oh gade de sa. Oh. Talè. Bon, kounye a m panse w fin gade. Seri a poko fini. Lòt epizòd yo ap vini. Alò ou menm, si w potko fè pati fanmi an, m ap di w sa, pa bliye abone epi Rete konekte avè nou pou chak nouvo videyo ki sòti pou ou menm ou kapab wè yo. Tchaw tchaw, n ap kwaze pou lòt epizòd la.